Popilasyon an ki non sèlman te reponn a modòd mobilizasyon, men ki li menm pran chaj kesyon mobilizasyon an, ki fè ke jodi a se tout kote mobilizasyon an ap rapousuiv jiskaske Jovenel ale. Jodi a nou wè gen anpil desizyon o nivo entènasyonal ki konprann lit popilasyon an. E tout nòt k ap soti yo, yo mande pou on ale mye pou popilasyon an, e pou yo aplike dezi de popilasyon sa a ki vle viv on lòt jan. Sa vle di ke batay la, l ap pouswiv, e tout moun konnen pèp ki nan batay pa janm pèdi batay. Sepandan, olye ke prezidan Jovenel a lòt akolit li yo konprann lit popilasyon pou ke Jovenel prezante demisyon l, li mete sou pye tren represyon an. E pou l ka fè represyon sa a, pou l ka touye moun sou barikad yo, li fè apèl a USGPN, ki se yon inite sekirite jeneral palè ki pa ta sipoze kite perimèt palè a nan kad travay li. Li fè apèl a lame kolonèl Lesage la. M ap di Lesage ou pa saj. Paske nan sa w antre a, ou te nan lame deja, ou konnen kisa l ap pote. Lame ki la a, li pa gen okenn kad legal. Li pa gen okenn lwa ki regile l, paske règleman jenero l la pa an aplikasyon ankò, paske l te di tout ofisye, tout manm de lame è manm de lapolis. Jodi a gon lwa sou lapolis. Depi lwa sa a parèt, règleman jenero sa a tonbe. An ki kalite w ap mete moun sa yo deyò avèk CNE, avèk SWAT team pou al retire barikad? Jodi a, n ap di inite espesyal yo, se pa wòl yo sa. Ni SWAT team, ni lòt inite yo. Sèl inite k responsab sa, se mentyen dlòd la. E si se lòt inite yo vini, n ap note yo, n ap note non responsab yo, e yo tout, y ap gen pou parèt devan lajistis pou tout moun ki tonbe yo. Moun ki tonbe sou barikad nan Pòtoprens. Maten an gen on mò Gonayiv avèk 5 moun ki blese ke pouvwa a ki voye tire sou manifestasyon nan Gonayiv. E yo di alatèt de moun sa yo ki t ap tire a se Polda, jisteman ke pouvwa itilize Polda ki tire sou moun yo e ki responsab lanmò moun ki tonbe jodi a nan Gonayiv. Gen militan nan represyon sa yo kankou Je Kozyas ke yo kenbe nan prizon. Gen anpil lòt militan. Tout represyon sa yo, mwen kwè ke gen yon mo ke senatè Rubio di, li di represyon sa yo gouvènman siyen e gen responsablite l. Pèp la di, moun sa yo, yo pwal devan lajistis, paske jodi a, lè yon pèp kanpe, lè l mande respekte dwa l, lè l reklame yon fason pou l viv mye, pa gen lòt fason. Se demisyon pou ke li ka jwenn yon lòt sistèm ki ka ede l viv yon lòt jan. Donk nou pwofite di polisye ki nan inite espesyal yo, sòlda, ofisye ki nan lame yo, fè atansyon. Pa kite Jovenel antrene nou nan sa li menm li deja tonbe. Jovenel deja ale. Jodi a, sa l ap fè yo, si nou menm nou vle antre ladan l, se ke nou chwazi menm kote avè l. E n ap di polisye yo ki gen menm revandikasyon avèk pèp la, si Jovenel te vle, depi lè senatè Beauplan, mwen menm mwen te nan Sena a, nou te di deja gen kòb ki pou amelyore kondisyon polis yo. E nou wè sa Jovenel fè ak kòb sa yo. Li pran 3,5 milyon dola, li mete nan elikoptè prive l. Li pran 1,5 milyon dola, li mete nan mèsenè pou pwoteje l. Kòb sa a sèlman t ap ogmante kòb lapolis, t ap pèmèt li jwenn yon meyè lojman lè l deplase, e egalman t ap pèmèt li jwenn frè l lè yo ba l pwomosyon. Donk Jovenel pa ka itilize nou, paske kòb ki te pou nou, li itilize yo pou byennèt pèsonèl li. E se poutèt sa, Altènativ la toujou lanse yon apèl a polisye yo pou n di ke li pa twò ta. Pran responsablite nou, paske chak jou nou menm n ap note. N ap note inite k ap fè dezòd. N ap note polisye k ap fè dezòd. Komisè k ap fè dezòd, paske plim nou, se devan lajistis ke l pral abouti. E se poutèt sa nou di, ankò yon fwa, yè swa, nèg yo fè Pòtoprens tounen yon chan batay. Polisye ki te patisipe ladann yo, ISGPN, lame, n ap di nou atansyon. Pèp la p ap kite nou asasine yo. Pèp la ap defann tèt li. Men nou menm, nou di nou, il n'est pas trop tard. Pa swiv wout sa a, paske lè Jovenel pwale, li pa ka al avè nou. E pawòl la, gen 12 milyon moun nan peyi a, 12 milyon pa ka kite peyi a. Se yon sèl moun ki ka kite, se Jovenel. Pèp ayisyen pa ka kite l. Donk polisye yo, pran responsablite nou, kanpe bò kot popilasyon an, paske nou gen menm revandikasyon, se ansanm pou nou mache, pou nou al chèche demisyon Jovenel Moïse. Nou vle, nan non tout gwoup ki siyen Altènativ Tèt Ansanm nan, yon lòt fwa ankò felisite laprès ayisyèn, laprès an jeneral ki prezan nan konferans de près sa a, k ap kontinye akonpaye pèp ayisyen an nan batay l ap mennen pou chanje kondisyon lavi l. Jodi a, mwen kapab ba nou yon enfòmasyon ki kapital, se ke Komisyon Fasilitasyon pou Pasasyon Pouvwa Altènativ Tèt Ansanm nan te mete kanpe a, li deja fini premyè faz travay li a. Premyè faz travay Komisyon Fasilitasyon an, se te gade ki 3 jij nan Kou de kasasyon y ap genyen pou yo vin pwopoze nou menm ki siyen altènativ la. E se pami 3 jij sa yo nou pral chwazi, ansanm avèk tout gwoup de baz, tout gwoup ki enplike nan batay la ansanm avèk nou, se pami 3 jij sa yo nou pral chwazi kiyès ki pou vin prezidan. Alò, komisyon an di li deja fini premyè faz travay la e dans les heures qui viennent, yo pral prezante ba nou yon lis de 3 jij e nan 3 jij sa yo, ansanm avèk pèp la, ansanm avèk tout moun ki nan batay, n ap chwazi kiyès ladan yo k ap vin prezidan pwovizwa pandan peryòd tranzisyon an. Nou tou mande pèp la, otomatikman ansanm avèk pèp la, nou fin chwazi ki moun nan 3 jij sa yo n ap mete prezidan, nou tou mande pèp la sa pou l prepare l, pou l aklame moun sa a du nord au sud, de l'est à l'ouest. Paske jisteman, kriz politik ki gen la a, se yon kriz ayisyèn, se nou menm ki pou chèche solisyon an. Lè premyè etap sa a fini, komisyon an deja kòmanse travay pou yo gade ki pèsonalite ki pral jwe wòl premye minis. Yo pral kòmanse travay pou yo gade ki panye de pèsonalite, ki ansanm de pèsonalite, de sitwayen, sitwayèn k ap viv nan peyi Dayiti, k ap viv nan dyaspora a, nou pral chwazi ansanm avèk tout popilasyon an ki pou fè pati de gouvènman tranzisyon an, ki pou okipe tout pòs ki enpòtan nan gouvènman tranzisyon an. Paske jan nou di l deja, tranzisyon sa a, il faut que ça soit la dernière transition. Nou p ap janm al nan tranzisyon ankò. Fòk tranzisyon sa a fèt byen. E se pa yon tranzisyon pou politisyen vin banboche. Se pa yon tranzisyon pou biznisman vin banboche. Se pa yon tranzisyon pou moun vin regle zafè pa yo. Se yon tranzisyon pou nou poze pwoblèm pèp la. Se yon tranzisyon pou nou poze pwoblèm peyi a. Se yon tranzisyon ki dwe mennen nou nan yon veritab konferans nasyonal, yon veritab chita tande nasyonal, kote tout pitit peyi a pral chita ansanm pou nou detèmine ki kalite peyi, ki kalite Leta nou vle konstwi nan enterè pèp la, paske jodi a, sistèm eksklizyon ki chita sou koripsyon ki la a depi plis pase 200 zan an, li simaye mizè nan tout peyi a, li mete fanm yo sou kote, li mete jèn yo sou kote, li mete dyaspora a sou kote, li met katye popilè yo, peyizan yo sou kote, n ap kraze sistèm sa a dans le dialogue, dans la concertation. Jodi a, nou an mezi pou nou felisite pèp la ki patisipe nan semèn de konba Altènativ Tèt Ansanm nan te lanse. Nou tout nou konstate peyi a lòk. Peyi a barikade. Peyi a mobilize nan tout peyi a, nan tout depatman, menm nan seksyon kominal yo, pèp la mobilize. Premye minis defakto oubyen demisyonè pale, Jean Michel Lapin. Minis enteryè demisyonè pale. Minis jistis pale. Pawòl moun sa yo pa vo yon kout pete nan peyi Dayiti. Malgre yo pale, pèp la pa okipe yo, pèp la kanpe sou barikad li. Dayè, lè yo pale, se lè a pèp la ogmante barikad li pi wo. Definitivman, je le redis encore une fois, menm si m respekte tout moun k ap tande m la, pawòl moun sa yo pa vo yon kout pete ankò nan peyi Dayiti. Sa vle di, yo pa gen otorite moral, ils n'ont plus de crédibilité, ils sont rejetés par le peuple. E batay sa ap kontinye. Demen, samdi 2 novanm nan, se fineray Néhémie Joseph nan Mirbalè. Jounalis yo asasinen pou konviksyon politik li, paske l t ap fè des analiz ki pa ale nan sans pouvwa. Nou pral akonpaye fanmi an, gon grenn delegasyon altènativ la k ap monte Mirbalè, e antretan, barikad yo ap rete nan lari a tout kote, pèp la ap rete mobilize. Dimanch, ap genyen yon gwo jounen mobilizasyon nan tout peyi a. Dakò? Jan nou te anonse l deja. Lendi 4 novanm, se pral yon joune de dèy nasyonal, e depi 4 è di maten, peyi a bloke tout kote, barikad yo ap monte 17 wotè. Madi 5 novanm, se pral operasyon mete lòd nan dezòd. Pèp la ap kòmanse sezi kle machin ofisyèl, sezi kle machin ki nan men direktè jeneral, e pèp la p ap kraze yo, n ap remèt yo nan komisarya, paske pèp la rejte yo, moun sa yo pa gen otorite, yo pa reprezante pèp la ankò, yo pa gen dwa kontinye ap itilize byen Leta. E mèkredi ki pral 6 novanm 2019 la, tout moun konnen l, se gwo jounen mobilizasyon e moun Site Solèy deja pare yo menm pou yo soti, pou y al manifeste, pou yo di Jovenel Moïse kite pouvwa. Jedi 7 novanm, vandredi 8 novanm, tout semèn sa a, se yon semèn de mobilizasyon, yon semèn de konba. Nou remèsye, nou felisite Amnesty International ki rekonèt ke gouvènman an, ke Jovenel Moïse avèk tout gouvènman n nan, yo vyole dwa moun nan peryòd mobilizasyon an. Yo asasinen moun, yo bat moun, e nou menm kòm avoka, nou deja prepare ki kalite aksyon nou pral fè kont tout moun sa yo ki patisipe nan asasinen pitit pèp la nan mobilizasyon. M ap pale de minis enteryè demisyonè, minis jistis demisyonè, premye minis demisyonè e tout lòt manm CSPN yo, yo tout, y ap gen pou yo parèt devan lajistis, pou yo fè fas a responsabilite yo, paske tout moun ki asasinen pèp la, yo tout, lajistis ap pini yo, nou p ap kite sa pase. Yon lòt fwa ankò, mobilizasyon ap kontinye, barikad yo dwe rete pi wo, e sitou nan jou k ap vin la, pèp la pral konnen kiyès ki pral prezidan pwovizwa, ki moun ki pral jwe wòl minis, premye minis nan gouvènman tranzisyon an. N ap kontinye batay, nou p ap fè kado batay pèp la, nou p ap kite okenn opòtinis vin pran batay pèp la pou kase ponyèt pèp la, pou y al kontinye avèk menm sistèm peze souse pèp la li vle kraze a, li vle detwi a. N ap konpoze a tout moun, n ap pale a tout moun, le pays ne nous appartient pas, le pays appartient à tout le monde, men atansyon, nous sommes très vigilants, nou p ap bay kado nan batay pèp la. Mèsi anpil.